my God! J Beatz. Mesye, ou wè bèl ti fanm sa k nan dlo a, mesye? M pral koze avè l kanmenm, mesye, e fanm bon. Mwen se fanm wi, mezanmi! So, ou wè kijan fanm nan bèl, menn? Gad jan li bèl! Fanm nan e pou mwen l ap ye. Granmoun. Wè fanm sa se mwen menm k al jwenn li. M sot Ayiti m gen bon fransè sou mwen. M konn pale a fanm, m konn kòman pou pale a fanm. An nou pale se mwen menm k al jwenn fanm. Granmoun, m di w fanm sa, eh, fanm sa ba w heart attack wi menn. Granmoun nan wè, wè granmoun. Fanm sa e mwen k ap jere l. Like, m ka kite nou toulède ale anvan e mwen k ap jere l. Granmoun, kòm ou vle al anvan, ou mèt al anvan. Ah, ou mèt al anvan, granmoun. Nou gen respè pou ou, mèt al anvan. Ou mèt, ban m kenbe sa. Ou mèt al anvan, granmoun. Kite l la. Eh, ti jèn k ap ale avan silvouplè. Ou vrèman bèl wi. Wè chak kou m gade w, m wè se yon bèl moun. Se yon moun Bondye fòme, se yon moun Bondye pran tan pou l fè l. M sot Ayiti. M ta vle mennen w Ayiti pou m. M gen 4 kawo tè ann Ayiti. M gen anpil bèf, m gen anpil kabrit, m gen kay. Ou wè si w avè m, w ap manke anyen. Granmoun ou chire, moun pa renmen avèk moun pou bagay materyèl. Oh, se sa w di? Sa di w pa bezwen m? Granmoun nan panse l te bon. Koute la, l di fanm nan l gen kawo tè Ayiti. Men koulye a se kou pa m li ye, tande granmoun. Fanm kounye a yo, fanm kounye a yo fonksyonè menm. Cheri, tout bagay m ka pale w cheri. Kounye a ou konprann, m wè yon bèl timoun tankou w, nou nan Amerika. Cheri, m konnen lavi a di nan Amerika, e m konnen menm si w ap travay se vre, but fò bil yo peye. Pa gen pwoblèm cheri pou m ede w peye bil yo. Yon bèl timoun tankou w m ta renmen gen w nan lavi m. Bagay sa w ap di m yo pa enterese m la. Oh cheri, kisa m ap di w la ou di bagay yo pa enterese w? Kalme, m rekonèt ou, babay. Gad lè l ap mache, san egzajere atè a fann an de. Oh my God. Granmoun pa pa fè anyen. M tonbe pi mal. M tonbe pi mal granmoun. Mesye, wè, wè, wè. Ou menm ki t ap pran pòz ou kapab la. Ale m wè w. Ale m wè w. Ale m wè w. Wè, e pwofesyonèl mwen ye, mesye. Ale m Kounye a, wè w. Ban m di nou, mesye, ban m di nou. Ou konn kòman medam yo fonksyone kounye a. Anben m ap tann ou. N ap sezi wè sa. Depi l gade m, tout selil nan kò m pete sa. Ti fi, ban m di w bagay, m gen bagay pou m di w. Si w pa wè, si m di w li, ou p ap kwè. Bon, mesye, kisa w pot pou mwen? Wè, sa vle di, m pa vle sa rive m. Sa, chè, ou ka fè ti bo mwen? Si w vle, mesye. Anben, n ap bo. Yo! Kisa mwen la? Granmoun, misye pran fanm nan wi granmoun. M te di pa mwen. Non, non, fò m wè kisa, fò m wè kisa li ye. Bagay sa pa fè sa, li pa fè sa, non, papa, pa fè sa, fò m wè kisa li ye. Pa fè sa. Non, fò m wè kisa li ye. Fò m wè kisa li ye. Oh, gade yon kaka mesye, gade yon boutèy vin m gentan bo misye wi men. Gade, gade, gade. Oh!